E si ke pa yon woutin pou rekipere cheve sa, pou pran swen cheve sa, sa k pral rive se ke ou gen anpil chans pou ke ou menm ou chòv. Pou mwen menm, cheve m se fòs mwen. Ou konn tande kòmsi lè w gen yon enspirasyon debòdant, kòmsi ou santi w konfyan apwopo de yon bagay, se menm jan cheve m ban m feeling sa toutan. Premyè resèt ke m te genyen se te abaz aloe vera. M te fè aloe vera ansanm avèk huile de coco epi l'huile de ricin, paske se lwil sa yo m te konn abitye sèvi ansanm avèk, men aloe vera m te fè l tankou mas mwen, sèlman m fè l sèlman inik an son jan, paske l ap ede cheve an detire, l ap ede m rejwenn bouk mwen te gen avan yo. Donk, ou vle di ke aloe vera, si ke yon moun ou gen pèmanent e ke w ap fè grann tranzisyon sa, paske m konnen anpil nan medam yo k ap fè tranzisyon sa, y ap retire pèmanent. Donk, aloe vera ka pèmèt yo, yo rekipere bouk yo. Wi, l ap pèmèt yo. L ap pèmèt yo, l ap pèmèt cheve an delache, l ap pèmèt yo gen pous ke yo ta sipoze genyen an, pandan ke pafwa yo kapab pèdi cheve, paske aloe vera, lè w mikse l twòp avèk kenpòt pwodui, li pèmèt ke kòmsi cheve an, cheve ki pa bon yo retire, men li pèmèt ke w pèdi anpil cheve. Kesyon daparans, se yon kesyon de patrimwàn, se yon kesyon de stil. Donk, ou pale de patrimwàn, m ap retounen sou li kounya. Mwen menm, sa k fè m panse ke li enpòtan pou pran swen cheve an, se ke, wè, cheve, se youn nan eleman ki fè pati de kò w ke mwen menm, mwen konsidere tankou yon bagay ki sakre. Ann pran, pa egzanp, jan ke l pouse an. Kote l soti l ap pouse an. Answit, ann pran, pa egzanp, plizyè tip de cheve ke w wè. Sètadi, ou ka nan yon pyès avèk yon moun e ou ka diferansye cheve w avèk cheve pa l. Sa vle di ke lè w pale de patrimwàn, cheve sa li menm li rakonte yon pase, li rakonte yon istwa. E istwa sa, li pale tou de ansèt ou yo. Donk, pou rive a cheve sa, jounen jodi an, pou genyen cheve sa, jounen jodi an, men te gon travay ki fèt nan le pase ki fè ke w ka genyen jounen jodi an. Donk, cheve w li menm, li se yon patrimwàn, jan ke w di an, e fò prezève l. E ki pi bon fason pou fè pou prezève l? Se pran swen l. E youn nan bagay lan tou, se ke manman lanati toujou bay don, manman lanati toujou bay kado. Donk, si yon moun, se pa yon kesyon de cheve long avèk cheve kout, non, se pa sa. Donk, si ke w gen cheve e ke manman lanati fè w kado cheve sa yo, mwen panse ke meyè fason ke w ka fè pou w ka montre ke w rekonesan, se pran swen cheve. Dezyèm bagay lan se sa. Dezyèm bagay lan ki pi enpòtan pou mwen, rezon ki fè ke mwen toujou ankouraje tout moun pou yo pran swen cheve yo, e sesi, m ap repete l ankò, ke swa yon fi oubyen yon gason, paske depi w pa chòv, depi w gen cheve k ap pouse nan tèt ou, fò w pran swen yo. Se akoz de, m pa kwè anpil moun konn sa, men se akoz de eta de chòv prekòs. Gen anpil moun ki konn wè cheve ap tonbe nan tèt yo e cheve an gen du mal pou li repouse. Cheve an pa ka repouse ankò, ou wè ke moun nan soti pou l chòv. Alòske li pa gen fanmi ki te chòv avan. Li pa gen papa l oubyen manman l ki te chòv avan. E sa rive fi avèk gason kote ke y ap chòv byen bonè. Anpil fwa, sa fèt akoz ke nou pa pran swen cheve an. Donk, si ke w pa pran swen cheve sa, ou ekspoze l a nenpòt ki bagay, ou trete l nenpòt ki jan, l ap abime, e lè l abime, l ap kase, e si ke w pa pran yon woutin pou rekipere cheve sa, pou pran swen cheve sa, sa k pral rive se ke ou gen anpil chans pou ke ou menm ou chòv.